Yon gran bonjou pou nou tout, nou salye w chak zanmi nou ki toujou renmen videyo nou yo, ki toujou rete fidèl avèk nou nan kèlkeswa fason an, ki toujou la ansanm avèk nou. E ou pa sou yon lòt show, ou sou Johnson Tech Show, show pa w lan, show w renmen anpil lan. Nouvèl la gaye pou le moman Anèl anba kòd. Lapolis pran Anèl mezanmi se yon m kapab di se yon bon nouvèl pou moun Latibonit, pou moun Pòtoprens, pou moun ki konnen ki mizè Anèl t ap fè yo pase. Jounen jodi an nou pral pale w kòman, kisa yo dwe fè avèk Anèl. E gen anpil moun k ap bay opinyon yo, gen moun Anèl touye fanmi yo, m panse ka reyaji yon lòt fason. Gen de moun Anèl pran machandiz yo, gen de moun Anèl fè tout bagay, chak moun gen yon sansasyon, chak moun gen yon fason yo wè kisa pou yo ta fè avèk Anèl. Men sa ki pi enpòtan an, jounen jodi an, Anèl li anba kòd. Si ke li anba kòd, sa vle di lajistis gen kontwòl li. Men èske se sa se fini? Èske se fini? Se sa sèlman nou bezwen? An nou, nou pral pale w, m pral ba w opinyon pa m, m pral esplike w kòman mwen menm pèsonèlman mwen wè sa, mwen wè sa. Kisa yo dwe fè ansanm avèk Anèl? Zanmi m, frè m, sè m yo, pou m kapab di w. Anèl se pa sèl bandi nou genyen nan peyi Dayiti. Malgre ke yo konsidere Anèl kòm youn nan pami pi gwo bandi yo, paske l fè lapolis kouri plizyè tan, li plizyè fwa, e l kanpe devan lapolis, e li menm li fyè tèt li, li dakò l ke l se yon bandi. Men Anèl pa t pou kont li. Anèl gen yon staff ansanm avè l, li gen yon gwoup bandi ansanm avè l, li gen moun k ap finansye l, li gen moun k ap ede l, li gen moun ki mete l la. Ebyen sa ki enpòtan jounen jodi an, menm atè yo pè pase avèk Anèl. Pou ki rezon? Paske yo kwè ke Anèl li vrèman pwisan. Yo kwè Anèl gen anpil pouvwa, li gen anpil pwa nan djakout li. Ebyen, si ke jounen jodi an, ke yo pran Anèl, sa vle di pou mwen menm m kapab di tout bandi kòmanse mete dlo, kòmanse mete, mete dlo, mete, m pa konnen kòman sa, mete dlo nan diven w. Paske yo ka rive sou ou menm. Sa vle di, lavi bandi an pa janm plis ke 1 an, ke 2 zan. Depi w cho, w ap frèt. Epi, sa ki rive, jounen jodi an, m pral di nou kisa pou yo fè avèk Anèl. Pou mwen menm, touye Anèl, kase kòt Anèl, kase tèt Anèl, se pa sa ki enpòtan. Se vini mennen Anèl yon kote ki gen bon sekirite, mande doktè pou ba Anèl swen, pou n eseye konnen kiyès ki fè Anèl fò konsa, kote Anèl jwenn zam yo, kote Anèl jwenn lajan, kiyès ki ap sipòte Anèl, kiyès ki bò kote Anèl. Daprè enfòmasyon nou rive jwenn, Anèl ale nan lopital nan youn pi gwo machin aktyèlman la ki ap de ki an Ayiti. Sa vle di, w ap pale de ane 2019. Sa vle di de new brain machine. Sa vle di se Anèl se yon prezidan? Kot Anèl jwenn kontak sa yo? Sa yo nou bezwen yo. Nou mande chèf polis lan. Menm lè m konnen Anèl te bay kòb pou yo jwenn ou, pou yo touye w, m konprann kòman sa ye. Nou mande ke pou n ba Anèl sekirite pou n ka jwenn kiyès ki otè yo, kiyès ki mèt bagay yo, kiyès ki ba Anèl lajan yo, kiyès ki, kot Anèl jwenn grenn katouch l ap tire, kote Anèl jwenn gwo zam sa yo l ap fonksyone. Se sa yo nou bezwen. Pèp ayisyen, se sa nou bezwen. Nou pa bezwen, nou pa bezwen, se e pa Jess Anel. Anel, Anel se yon, bon kounye a aktyèlman, Anel, Anel se yon pipi cha. Ou konprann kounye a nou kenbe Anel, ann al chache moun ki wotè yo. Moun ki ki te genyen, ki t ap bay Anel yo, ki t ap founi Anel yo. Ban m di nou yon bagay. Li sa fè sans. Si ke ou wè yon ou wè yon yon basen dlo. W ap jete dlo ki anndan basen an. Ou panse ke basen an ap janm chèch? Se tankou se yon moun y ap di w ki fou. Paske ou pa bouche sous lan. Ebyen sa ki enpòtan, se eseye kreye yon mwayen posib pou w ka konnen sous lan, pou w ka bouche kote dlo a ap vini, k ap desann nan rivyè an, k ap desann nan basen an, fò w ka konn kote dlo a ap soti. Si dlo a se anba tè li soti l moute, oubyen si se yon kote l soti li vini, pou w ka eseye konnen ki kote dlo a soti. Men sa nou mande pou yo fè avèk Anèl ankò. Mete Anèl yon kote ki gen anpil sekirite, ba l sekirite, pran swen Anèl, epi poze l kesyon. Mete Anèl alèz. Di Anèl menm jan ke yo fè l Ozetazini. Si ke w dakò pou kontribiye avèk nou, si ke w dakò pou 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 ansanm avèk nou ban nou enfòmasyon, n ap retire sou pèn ou. Epi pou l ka kòmanse pale, pou kò pou l wè l kòmanse, paske Anèl lè l ap pale la, li pou li menm li wè se lanmò. Anèl menm ap mande lanmò. Men si ke reyèlman Anèl wè ke ka gen chans pou li pou l pa mouri, li ka fè kèlke jou toujou, nou moutre ke nou ka ba l doktè pou pou ede l, soulaje l avèk bal ki nan pye l lan, pou l kapab bon bay bon enfòmasyon. M panse ke Anèl ap pale. Anèl ap di kote l jwenn zam yo. Anèl ap di kote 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 katouch yo. Anèl ap di Anèl ap pale. An nou an nou eseye pa bat li, pa trete l mal. E dayè, se sèl an Ayiti pou oblije w pral pran yon chèf bandi konsa pou w ap bat pou touye l. Depi w wè se bat yo ap bat pou yo touye Anèl, se vle yo pa vle Anèl pale. Ou konprann se vle ou pa vle Anèl di kote l jwenn li. Tanpri pwoteje Anèl pou Anèl pou n pa touye Anèl pou Anèl bay enfòmasyon. Paske se enfòmasyon n bezwen, se enfòmasyon n ap chache. Paske nou bezwen konnen fò afè bandi kriminèl, bagay sa yo an Ayiti fò l fini. Pou l fini, fò gen sous lan, fò konn kote moun ki ap bay, k ap bay dlo a, k ap bay lajan an, ki ap pouse bagay yo. Se sa yo nou bezwen. Mwen kwè ke si ke nou fè sa ke nou di yo, nou kenbe Anèl, nou pwoteje Anèl. M konnen Anèl fè krim, m konnen Anèl touye moun, m konnen Anèl ta twò piti pou nou manje l, pou nou touye l, pou nou fè tout sa n bagay. Men, An nou pa touye Anèl. An nou chache. An nou chache pou nou konnen ki sa ki rann Anèl li menm te kriminèl nan nivo li an, kote l jwenn zam yo, kote l jwenn katouch yo, kiyès ki t ap sipòte l, whatever non moun yo te konn ap site yo, èske se vre? An nou chache enfòmasyon nan men Anèl. Mwen kwè se zanmi w Johnson Show paw lan pa gon lòt show ke Johnson Tech Show. A la pwochèn pou yon lòt emisyon.